Alò, bonjou, bonswa tout moun k ap tande. M vin fè yon ti pale avèk nou maten an. De konsènan ke sa Ariel Henry fè Claude Joseph la. Ariel Henry se yon asasen. Wi, se yon asasen. Ariel Henry se yon asasen li ye. Paske li enkli nan touye prezidan. Li enkli nan touye prezidan. E poutèt sa ke li pa vle okenn moun ki k ap defann prezidan an ret sou pouvwa a. Ariel Henry, li konn sa l ap fè. Se yon asasen, yon kriminèl li ye. Ariel Henry panse ke li wè l wouj, li genlè konnen se milat li ye. A di depi nèg la wouj, li met nan tèt li se milat li ye. Sa di l ap vann peyi a. Ariel vann peyi a Sendomeng. Li vann peyi a Sendomeng. Paske, si Ariel Henry te konnen te Ayisyen te ye, lè Claude Joseph, tout sa prezidan Jovenel t ap fè, ki kanpe, yo pa ta dwe kanpe. Ok. M pa al pi lwen. Kanal ki t ap fèt la sou rivyè Masak la, se bienestar, byen ayisyen li ye. Kanal sa, li pa ta dwe kanpe. Ariel Henry kanpe l. E pou ki rezon w wè Dominiken yo pa vle Ayisyen fè kanal la? E paske yo konnen si nou fè kanal la, n ap vin gen manje lakay nou. Nou p ap achte pwodui yo ankò. Ebyen, Claude Joseph li menm, ki se yon Ayisyen ki panse pou Ayiti, ebyen, Ariel Henry retire l sou pouvwa, sou pouvwa nan pòs li. Yon sèl bagay m ap di yo, m ap voye di Ariel Henry. Ou fè fason touye prezidan an. Ou fè fason ou gen 4 mwa sou pouvwa, lalwa Ayiti di w, depi yon prezidan mouri, premye minis la dwe rete sou 4 mwa pou l fè eleksyon. 4 mwa w la gentan pase ou pa fè eleksyon. E yon sèl bagay m ap di w ankò, ou pa leta ayisyen, ou pa gen dwa ap revoke pou ap fè gouvènman pa w. Men jou fèy la tonbe nan dlo, se pa jou w al koule. Jou w plante mayi a, se pa jou w al leve. Yon sèl bagay m ap di w, pito w rache manyòk ou, pito w pran sa w te, pito w ale avèk sa w pran yo, bay pouvwa, bay pèp la, bay pèp la rès la. Menm jan prezidan te konn di, rès la e pou pèp la l ye. Ou pran André Michel, ou voye l Ozetazini, ou pran Nenel Cassy, ou voye l Etazini, ap vin reprezante dyaspora, ap ba yo milyon, milyon de dollars, ap gaspiye kòb pèp la, e pèp la nan grangou. E pitit, pitit pa w nan inivèsite Ozetazini, pitit pitit ou nan inivèsite Kanada, pitit pitit ou Lafrans, ti kouzen w Sendomeng. E sa t fè, w al pran kòb nan men Abinadèl, Luis Abinadèl, pou kanpe kanal la? Ebyen, ou mèt tann sa k ap vin pou w tou. Paske kanal la, se byen ayisyen l ye. Kanal la, se pou pitit mwen l ye. Kanal la, se pou fanmi m li t ap ye. E kanal la p ap kanpe. N ap fè l. Mwen t ap di w sa. M se nèg Pòtoprens tou. M se nèg Pòtoprens. Paske si m pou m al Pòtoprens se 30 minit m ap fè sou machin. M se nèg Pòtoprens. Men, byen estal mwen, se byen fanmi m, byen peyi m. M voye di w sa. Pito fè fason pou kontinye kanal la, pou pèp ayisyen an ka jwenn dlo pou l awoze jaden l yo, pou yo ka plante, pou demen si Dye vle, pou nou sispann al achte pwodui Sendomeng. Ariel Henry, Ariel Henry, Ariel Henry. Se mwen t voye di w sa. Bòn chans.